Salut, salut, jan n ap gade an la, byenvini sou chèn Betou an. E jan n ap gade an la, jodi an m ap prezante nou yon bouyon poul ki pa twò anpil bagay ou ka mete ladan l. Mwen menm mwen fè l jis pou mwen menm avèk mari m, ki se nou 2, nou pa gen anpil moun. Mwen fè li sèlman, sa se engredyan w ap bezwen pou fè l. W ap bezwen e poul, m gentan tranpe poul lan, w ap bezwen 2 grenn bannann, yon bout, yon ti yanm, w ap bezwen kreson, w ap bezwen kawòt, w ap bezwen ankò, sa se yon ti piman dous, m rache l, sa se yon ti pwawo, m rache l, w ap bezwen 2 grenn lay, rache l, epi mwen prale, premye bagay w ap fè, lè w fin rache tout sa yo, m gentan lave yo, m gentan prepare yo, poul lan w ap netwaye l, w ap tranpe l, apre sa, premye bagay w ap fè, w ap met poul lan bouyi avan, epi apre w ap mete rès bagay yo sou li. Nou konprann, poul pa mal pou kwit, yon ti kadè poul kwit, n ap jis mete poul lan bouyi, e sitou e nan bonm a presyon ke m ap fè l. Sa se bonm a presyon an, se nan bonm a presyon m ap fè l. N ap jis mete poul lan bouyi pou yon 5 minit. Bon, nan bonm a presyon an li twòp, n ap mete l bouyi pou yon 2 minit, 2 oubyen 3 minit. Apre sa, n ap montre w kòman rès manje an pral fèt. Jan n ap gade an la, sa se poul la ki nan bonm a presyon an. Nou wè l byen. Epi mwen prale kouvri l pou 2 a 3 minit. Apre pou m mete lòt engredyan yo ladan. Ok, ann swiv avè m. Nou ka remake la, sa se vyann mwen an k ap bouyi. Bonm sa, se yon panèl a presyon. Li p ap pran anpil tan. Sa se, jan m te di nou an, se kreson. Sa se kawòt. Sa se piman dous. Sa se yon ti lay. Sa se yon ti pwawo. Epi sa se bannann nan, 2 grenn bannann, yanm, yon ti yanm. Jan m di nou, nou pa anpil, se mezi nou 2. Sa vle di nou pa fè anpil manje. Dakò? Epi nou pral swiv rès bagay yo, n ap tann poul lan bon, apre sa pou n ajoute rès engredyan yo. Dakò? Lay lan li bon anpil pou moun ki soufri gaz, ou ka mete lay, jiwòf. Apre m pral met jiwòf ladann tou pou nou wè tout sa pral fè bouyon. M pa kache di nou sa timoun, l ap vrèman bon. M swete nou eseye fè l. Aprè midi ou gen dwa bezwen bagay pou soupe, ou p ap fè diri oubyen sa l ye an, ou jis fè sa pou manje. Li vrèman bon. Ann swiv avè m. Ok, jan n ap gade an la, sa se poul mwen ki gentan bouyi. E nou konnen poul pa pran anpil tan pou l kwit. E jan m te di nou an, l te nan panèl a presyon. Ok, kounye a m ap ajoute rès bagay yo, ki se fèy lan m ap mete. Sa se kreson an. Yo gentan lave deja. Ok. Nou konnen, sa k fè m fè l nan panèl a presyon an, se pou l ka fèt pi rapid. Ok. Sa se yo m ap mete. Nou ka wè, sa se kawòt, fèy kreson an, epi piman dous lan m te montre nou an, lay lan, avèk pwawo a. Sa se yo m ap mete kounya. M pral kouvri bonm nan ankò pou yon 2 a 3 minit pou l kapab kwit, pou sa yo kapab yo menm pou yo kwit. Aprè m ap mete rès bannann nan avèk bannann nan. Ok, jan n ap gade an, sa se rezilta kreson an avèk kawòt lan ki t ap bouyi. Kounye a, m ap ajoute bannann nan ansanm avèk yanm nan. Ok. M poko janm met dlo. Nou ka wè kòman li gen dlo paske nou konnen poul, poul se yon vyann ki fè anpil dlo. M poko janm met dlo ladan l, ok. Lè n ap fè poul, m konseye nou pa met dlo avan lè nou fin tranpe l. Pa met dlo, jis mete l bouyi poul la pran tout ji l avan ke ou met dlo. Sa ka rive poul lan tèlman rann ji, nan rann ji l, poul la gentan kwit ou pa menm itilize dlo menm. Li se yon konsèy, poul la ap sòti pi gou, poul lan pap rèd, l ap pi fen anba bouch ou, ok. Sa se, kounye a mwen ajoute sa yo. Nou pral gade kòman li pral ye apre. M ap jis kouvri l ankò pou m wè kantite dlo poul la ap fin rann nan. Apre sa pou m ajoute dlo pa m mwen menm, ok. Ann swiv. Ok, sa se dlo an. M pral ajoute, nou konnen se bouyon. M pral ajoute dlo ladan l. Petèt pou bouyon an ka byen bouyi, pou yanm nan avèk bannann nan byen bouyi. Epi, m pa met grès ladan l timoun. Sa se poul lan ki rann tout grès sa. M konseye nou lè n ap fè bouyon, alò lè n ap bouyi vyann, sa l ye an, pa met lwil. Paske vyann nan pral fè anpil lwil la aprè. Epi lè n ap fè sòs lan pou nou ka jere lwil la oubyen nou ka triye tout lwil ki vyann nan te bay lan pou nou jete l paske l pa bon pou kò nou. Mwen menm m pa met lwil ladan l, sa se lwil vyann nan. Ok, lwil vyann poul lan se li k ladan l. Mwen pa mete lwil. Sèlman si w gen bè pandan l ap bouyi an ou ka ajoute bè ladan l, ou ka ajoute piman pike bouyi ladan l, yon grenn piman pike, ou ka mete lay e jan m te di w lan, pwawo a m te gentan mete, m te gentan mete piman dous, ou ka met piman pike bouyi, ou ka mete pèsi bouyi ladan l. Mwen menm nan epis pa m nan, li gentan gen tout sa yo, m pa bezwen ajoute ankò, men nou menm, nou kapab ajoute si nou vle, ok. Wi, n ap gen bezwen. Sa se bouyon m nan ki gentan ap bouyi. Nou ka wè l ap konsonmen la. Pou nou ajoute, n ap ajoute yon grenn magi. Nou wè, yon kout magi. Magi sa yon magi ki kole anpil. Mete l bonè nan bouyon an, petèt pou l ka gentan fonn. Sa se bouyon m nan, nou ka wè. Ki pa gen anpil dlo ladan l, paske jan m di nou an, nou pa anpil. Sa se poul lan. Bat pou poul lan pa twò kwit kraze. Bon, nou konnen mwen menm se nan presto m fè l. Sa vle di li kwit anpil. Paske m te bezwen manje a parèt vit. E sa se bouyon an. Nou wè li gen tout bagay. Sa se jiwòf lan m te di nou m t ap mete an. Nou konnen jiwòf lan. Mwen mete l gaye paske m pa gen piman pike pou m mete l. Moun ki gen piman pike, nou ka pike jiwòf la anndan piman pike an pou nou mete l. Oubyen tou si nou vle, nou ka pike l anndan piman, anndan pwavron an. Men mwen menm, m te jis lage l ladan l. Nou ka wè l, bouyon an li byen bèl. M pa met pat tomat, m te jis mete yon ti poud bagay yo rele woukouwou an ladan l, ki te jis ba l koulè, epi ki pa genyen twò gwo koulè. Mwen m te vle fè l blan, se poud woukouwou an ki bay ti koulè wouj lè m t ap tranpe vyann nan. Nou ka wè kòman li ye, se konsa l ap bouyi. Wi, l ap bouyi, l ap bouyi. M ap kite l byen konsonmen, m ap gad si l gen sèl. Li manke yon ti sèl, m ap ajoute sèl ladan l. Epi, ann swiv rès demonstrasyon an, kòman bouyon pral ye, kòman l pral byen kole. Bouyon sa se yon bouyon ou ka prepare byen fasil. Ou ka sot travay, ou jis fatige, ou di bon ok, jodi a m pa anvi manje diri, jan m te di nou deja, ban m fè yon ti bouyon. Ou te gen poul, ou jis pran poul ou met deyò, ou netwaye l, ou tranpe l, ou chode l, ou tranpe l, epi ou mete l nan dife, ou fè ti bouyon, ou gen bannann, ou gen ti yanm, si w pa gen yanm, ou ka mete pòmdetè, epi mwen menm mwen pa met bòy, paske li fin ta, m pa pral met bòy, m pa twò renmen bòy tou, moun ki renmen bòy, ou gen dwa ajoute bòy ladan l, ki trè bon, men mwen menm m pap met bòy. Sa e ou menm, sa pral depan chwa pa w, si w renmen bòy avèk si w pa renmen bòy, ok. Ya, jan n ap gade la, se bouyon an k ap konsonmen, byen konsonmen, ki nan bonm nan, l ap konsonmen, l ap bouyi, l ap byen konsonmen. M gentan met tout bagay ladan l. Pou moun k ap gade, jan m te di nou an, se avèk poul mwen fè l. Pou moun ki pa t konn si yo te konn fè bouyon poul, wi, ou ka fè bouyon poul. Se yon ti manje ki byen gou. Fè bouyon poul, ou mete poul ou bouyi, ou mete kawòt, ou met fèy. Sa pral depan de ou menm si w renmen si w renmen fèy, ou gen dwa fè l san fèy tou. Ou gen dwa mete bòy, mwen menm m pa met bòy. Se m mete, m mete, m mete vyann nan ki se poul lan, sa se poul lan, nou wè jan li byen kwit. Epi mwen mete bannann, mwen mete yanm, mwen mete kawòt, mwen mete kreson, piman dous ki se pwavon, mwen mete lay, mwen mete tout, m mete anpil bagay ladan l. Sa e jiwòf pou tout sa yo bon pou gaz. Sa e jiwòf ki ladan l k ap bouyi. Bouyon nan byen konsonmen. Talè bouyon nan prè, m pa vle pou l sèch, paske bouyon l rete pou li rele. Ou pa kab fè bouyon pou pa jwenn dlo ladan l. Gen moun ki fè bouyon, bouyon an rete, li pa gen dlo. Ou menm k ap fè bouyon, ou sipoze kite dlo ladan l. Bouyon, soup, yo sipoze gen dlo poutèt pou jwenn pou bwè. Se pou sa w fè l. Se si w pa t bezwen bouyon, ou p ap jis bouyi bagay yo, ou manje konsa, oke. Li sipoze gen dlo ladan l pou bwè. E m konseye nou fè l, l ap bon pou sante nou, l ap vrèman bon pou kò nou. Ok mes amours, se konsa men bouyon an li fin prepare. Se konsa m ap envite nou, m ap eseye nou, m ap mande nou pou nou. Ok mes amours, sa se bouyon an ki fini. Jan n ap gade an la, nou wè li gen yon ti grès sou tèt li. Jan m te di nou an, mwen pa met lwil ladan l, se vyann nan ki fè l gen lwil, ok. Mwen konseye nou lè n ap fè bouyon tou pa met lwil ladan l, jis ajoute bè. Si nou gen bè, mete bè. Ok mes amours, sa se te bouyon sa m te pote pou nou. Merci, à la prochaine pou yon lòt resèt.